Li pa voye m pou vwazen ki bò kote w la, men li voye m pou ou egzakteman. Amèn ou an pa konvenkan. Mwen di li pa voye m pou vwazen oubyen vwazin ki bò kote w la, li voye m pou ou menm egzakteman. Si se ou menm, di yon amèn ki pwouve vwazen e vwazin ou an ke se ou. Yes. Donk, nou kwè ke Bondye li voye nou isit la pou yon bi byen detèmine. E nou beni le nom de Dieu pou sa. Mwen onore la présence de Dieu dans la vie de l'homme de Dieu, Pasteur Félix, ke m ap mande pou aklame la présence de Dieu dans la vie li. Alelouya. Non, si m te di w aklame Joe Biden, ou t ap kanpe. Aklame yon homme de Dieu ki gen yon manda a vi. Se pa yon manda sezonye, men yon manda a vi. E m ap mande w pou aklame tout staff homme de Dieu ki ansanm avèk li, femme de Dieu k ap fè yon travay ekstraòdinè. Vous savez que, ou wè tan sa nou rive, nou rive nan yon tan kote pou nou konnen enpòtans sa ki enpòtan. Wi, fòk nou mete valè sou sa ki gen valè. Franchman, si se yon prezidan ki t ap antre la, nou pa t ap chita. Si se yon prezidan m te di aklame, nou pa t ap chita. Gen 3 moun ou p ap janm ka peye nan vi a. Ou p ap janm ka peye yon pwofesè ki pèmèt jodi a ou ka pale sou moun. Ou p ap janm ka peye yon medsen pou swanye l swanye w. Ou p ap janm ka peye yon homme de Dieu jan l ap nouri nanm ou. Sa yo pa gen pri. Gen moun ki tonbe nan ògèy pou di, bon, vwal la chire, tout moun gen aksè avèk prezans Bondye. Si tout homme de Dieu, femme de Dieu ki rele nan ministè di yo p ap preche, m ap gade ka w. Dyab ap manje w. Paske la Bible dit, il a donné l'un comme apôtre, prophète, évangéliste, pasteur, pour le perfectionnement des saints en vue de l'œuvre du ministère. Donk se la Bib ki di l. Mwen vle w aklame Bondye ankò yon fwa. Sou kesyon de predikasyon an, ou mèt kibòdis la. Alelouya. Kon moun ki eksite aswè a pou sa Bondye pral fè? Di, Senyè, pandan sware sa yo, pandan sware sa yo, se pou vi m transfòme dans le nom de Jésus. Di mwen deklare, pandan pwogram sa ap tèmine, vi m ap transfòme. Lavi m ap transfòme. Paske m ap rankontre avèk le roi de gloire. M ap rankontre avèk Letènèl dèzame. Men byeneme, gen rankont ke w fè ki defigire lavi w. Men gen rankont ke w fè ki transfigire lavi w. Ah, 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 èske gen moun ki la ansanm avèk mwen? Labib di pandan ke Jezi monte sou montay transfigirasyon an, Jezi te nòmal, men ipso facto l fin rankontre avèk Eli e Moyiz. La Bible dit, vizaj Jezi transfigire. Gen rankont ke w fè e byen evidamman ou sou yon montay. Gen yon rankont ke w ap fè aswè a e rankont sa ap transfigire lavi w dans le nom de Jésus. Mwen di rankont sa ap transfigire lavi w dans le nom de Jésus. La Bib di pandan ke Jezi monte sou montay la, li fin rankontre avèk Bondye. Lè l desann anba, pèp la pa ka gade l paske vizaj li transfigire. Gen de moun ki sou montay la la, aprè pwogram sa, gen de moun ki p ap ka gade w paske lavi w ap transfigire. Paske vizaj ou ap transfigire. Èske m pale avèk yon moun aswè a? Èske m ka wè pèp Senmak k ap kriye alelouya? Kriye alelouya! Vwala poukwa di zanmi bò kote w la pran foto m. Paske aprè pwogram sa, fò w gen yon souvni. Ou p ap rekonèt mwen ankò. Li oblije pa rekonèt ou paske lè Bondye vizite yon moun, li gen 3 bagay li gen li fè nan vi w. Premye bagay li fè, li mete pwen dentèwogasyon nan lavi w. Li mete yon pwen dentèwogasyon nan lavi w. Kisa l fè? Li fè tout moun kounye a ap poze kesyon osijè de ou menm. Y ap di, a, èske se pa ti dam sa ki te leve nan katye a? O, men kòman l fè konsa? Kote l pase l konsa? M konn nan ki fanmi l te sòti. Kòman l fè konsa? Lavi w vin sèvi yon sijè de kesyonman. Ou pa konn konbyen moun k ap kesyone osijè de lavi w. Y ap di, men m pa konprann, kote l pase pou l konsa? M deklare aprè moman sa ke lavi w sèvi yon sijè de kesyonman. Se pou tout moun ap kesyone ki kote w pase, kòman w fè, kote w sòti. Èske pèp Senmak la ansanm avèk mwen? Kriye alelouya! Dezyèm bagay Bondye fè nan lavi w lòske l fin vizite w, li mete 3 pwen dentèwogasyon nan lavi w. Moun ki konnen gramè byen, lè w wè 3 pwen dentèwogasyon nan yon fraz, sa vle di se yon fraz ki kòmanse ekri ki pa fin ekri. Men sa k biza la, 3 pwen de sispansyon dizon. Se yon fraz ki kòmanse ekri men ki pa fin ekri. Men sa k enpòtan nan tèks, nan fraz sa, moun ki t ap ekri l la, se sèlman li menm ki konnen sa k rete aprè. Sèlman moun ki t ap ekri l la ki konn sa k rete aprè. Sa vle di tout moun mèt opine, di men sa k ap vini aprè, yo pa kapab paske se pa yo ki otè tèks la. Sa vle di jodi a moun nan ka wè l nan lweyay, li pa konnen sa k ap vini aprè. Jodi a ou ka apiye, li pa konn sa k ap vini aprè. Jodi a, èske gen moun ki la ansanm avèk mwen? Men youn nan grenn bagay David di, Avant que j'étais une masse informe, pendant que j'étais une masse informe, tes yeux me voyaient, et sur ton livre étaient tout inscrits les jours qui m'étaient destinés avant qu'aucun d'eux existât. Sa vle di lavi w ou menm jodi a, se Bondye ki otè lavi w. Gen moun ki panse lavi w fin ekri. Di moun ki bò kote w la lavi w poko fin ekri. Di gen sipriz toujou. Ah, pèp Senmak la pale ansanm avèk mwen. Chèche moun ki bò kote w la, di lavi w poko fin ekri. Gen sipriz toujou. Di kite ènmi an opine. Men otè lavi m se Letènèl dèzame. Ou konn yon bagay, mwen renmen gade fim anpil. Poukisa m renmen gade fim? Se pou reyaksyon aktè a, telespektatè a e reyalizatè a. Pa egzanp, lè w ap gade yon fim ou renmen anpil, epi ou wè aktè a tèlman an danje, ou menm ki se yon telespektatè ou gen pwoblèm. Paske w ap di men si ki kote l pral pase pou l soti nan pyèj sa. Men ou konn reyalizatè a kisa l fè? Li kwaze pye l. Poukisa l kwaze pye l? Paske l konnen li gon mwayen kanmenm li pou aktè a soti nan danje l ye a. Paske aktè pa konn mouri nan fim. M vle di avèk yon moun lan, lavi w se Bondye k reyalizatè l. Moun ki telespektatè k ap swiv lavi w, yo ka toujou di men ki kote l pral pase. Men Bondye kwaze pye l paske l konnen se li menm ki ekri lavi w. Èske w ka kriye glwa? Di moun ki bò kote w la 3 pwen de sispansyon. Di lavi w poko fin ekri. Gen sipriz toujou. E sa k fè gon otè ki di Kris gen sipriz pou ou, frè mwen, zanmi m, sèlman kite l dirije lavi w. E twazyèm pwen ke Bondye mete nan vi w, lòske l fin vizite w, li mete yon pwen deksklamasyon. Moun ki lekòl yo konnen sa eksklamasyon vle di. Sa vle di vi w vin sèvi yon sijè de detonman. Sa di lè moun wè w yo oblije etone. Oh! Non, poko, poko, poko. David di, ok, ou pa bezwen pè, c'est de Letènèl ke se. Mwen deklare ke Letènèl etone ènmi w yo dans le nom de Jésus. Ah, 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 ah. Mwen di ke Letènèl etone ènmi w yo dans le nom de Jésus. Ke Bondye fè de lavi w yon sijè detonman pou tout ènmi yo. Ah, ah, se pa Joseph ki te esklav la, apa se li ki premye minis? Wi, se li menm. E pa David ki te nan raje a, apa se li ki sou chèz wayal la? Wi, se li menm. Se pa Estè sa ki òfelin de mè e de pè a, e se li menm ki menm ki pran plas Vasti a? Wi, se li menm. Mwen deklare avan ane a fini ke Letènèl etone ènmi w yo. Ke 50 moun ki di amèn pi fò a resevwa l. Èske m mèt kòmanse preche kounye a? Ah, L'éternel est bon. Acclamez le Seigneur. Mwen eksite pou m pase moman sa yo ansanm avèk ou e m panse ke nou pral pase des moments ki fò dans la présence de Dieu. Est-ce qu'on peut lire la parole de Dieu dans le livre de Genèse chapitre 49? Nou pral fè yon long lecture e mwen deklare ke van sa kòm yon fredi, li met yon frechè nan destine w dans le nom de Jésus. Wi. Tout est spirituel. Ke se yon frechè li pote nan lavi w dans le nom de Jésus. Genèse chapitre 49, lisez, lis pour moi s'il te plaît. Yon lecteur, s'il te plaît. Genèse chapitre 49, n ap li tout chapit la, à la gloire de Dieu. Fè yon ti jan rapid. Le temps nous presse. Genèse 49, n ap li tout chapit la. Genèse 49. Jacob appela ses fils et dit : Assemblez-vous et je vous annoncerai ce que vous arrivera dans la suite des temps. Rassemblez-vous et écoutez, fils de Jacob, écoutez, Israël, votre père. Ruben, toi, mon premier-né. Pardon. Rassemblez-vous, verset 2, rassemblez-vous et écoutez, fils de Jacob. Écoutez, Israël, votre père. Ruben, toi, mon premier-né, Yes. ma force et les prémices de ma vigueur, supérieur en dignité et supérieur en puissance. Yes. Impétueux comme les eaux, tu n'auras pas la prééminence, car tu es monté sur la couche de ton père. Tu as souillé ma couche en y montant. Siméon et Lévi sont frères, leurs lèvres sont des instruments de violence. Que mon âme n'entre point dans leur conciliabule, que mon esprit ne s'unisse point à leur assemblée. Car dans leur colère, ils ont tué des hommes, et dans leur méchanceté, ils ont coupé les jarrets des taureaux. Verset 7. Maudite soit leur colère, car elle est violente, et leur fureur, car elle est cruelle. Je les séparerai dans Jacob, et je les disperserai.